Bonjou, bonswa. E se toujou zanmi pa w la Jerry. Jodi a m pote yon videyo pou nou, men se yon lòt sijè. Jerry, ki pedal w ap sèvi, poukisa ke se chwa pedal sa w fè? E m sèvi avèk yon Helix Floor. M chwazi l an rezon de sa m bezwen. E paske nòmalman Helix Floor a, li ban m anpil avantaj. Li gen yon pakèt son pou ou ladan. E ou gon ti travay pou fè. Travay pou fè yo se ke ou bezwen pase tan ladan, ou bezwen travay li. Se tankou m te ka di w, yo ba w son yo vyèj. Ou pral fè l sonnen selon ou menm. Demo trè bèl tou. Men pa kont li rete a ou menm pou konnen kòman w ap travay son yo. Paske nòmalman si w pa byen travay yo, ou p ap sonnen. Pou pedal konsa nan men w, men se jan w ap itilize l la. Paske nòmalman pedal sa gen anpil avantaj. Li tou ban m aksè si m bezwen si m use li antanke tankou yon entèfes, li tou ban m aksè sa. Men si m bezwen li tankou m pa bezwen al achte yon kat son pou m mete sou yon laptop ankò pou m fonksyone avè l, li tou sa. Li ban m aksè si m ap jwe kibòd, si m ap jwe akoustik, si m ap jwe 3 gita, m ka tou pase toule 3 gita yo sou li. L ap ban mwen l. Epi li ban m yon fòma stereo ki vrèman avanse. Avan son m rive sou sistèm nan, li deja stereo. Epi li ban m yon avantaj avèk yon ekstansyon. Ekstansyon an, se ke m ka use yon laptop. Opsyon ke l ban m, se ke m ka ajoute sou efè m yo, menm si m pa ta wè ke, menm si m pa ta gen patch ankò ki disponib. Paske nòmalman, sa w ap gade la, nan wè, m gen egzakteman, m gen 12 patch m ka itilize pandan m ap jwe. Ok? Men akoz de laptop la, li ban m lòt opsyon ankò. Li ban m lòt opsyon ankò si m pa ta gen espas, tankou gen lòt son m ta vle jwe pandan m ap jwe, m ta anvi eksperimente. Li vin parèt pi fasil pou mwen, e menm si m pa ta gen espas ankò, e nan nivo patch sa. Tout sa se avantaj li ban m. Si m ajoute yon lòt sentetizè la ankò, e. Si ba a pa ase, m sèlman desann li. A vle di kounye a la ou wè tout espas sa ankò? Tout espas sa yo m ka ajoute, m ka ajoute kantite pedal ke m vle la ankò. Pou m ka agrandi son m. E si toutfwa m ap jwe, m ap jwe sou stage, m pa ta anvi al nan refè son m. Nòmalman lè w ap gig fò w rann stage ou pi fasil. Se pa nan espas ou w ap jwe, pa gen tan pou nan ploge, pou nan de bagay, ou sèlman fè yon rakousi sou pedal la. Men si m gen tan m se nan ekip mwen m ap jwe, m gen tan pou m ploge materyèl mwen, sa vle di tout sa yo se rakousi ke m ka fè. M ekri tout son m gen bezwen yo la sèlman pandan m ap jwe epi m sèlman tape son m son m yo monte. Men sa se lè m ap jwe nan ekip mwen, sa m di w la, m fè l konsa. Sa se youn nan, sa se yon lòt posiblite ankò li ban mwen. Epi si m bezwen, si se pedal ke m bezwen, m sèlman ale la. Pandan m ale la, li ban m tout lis pedal mwen, ou wè. Se pedal ke m bezwen, ou wè. Kounye a la, epi, youn nan avantaj ankò ke li ban m, li ban m Amp ki Pro. Li ban m ankò, se dinamik. Avan m t ap itilize yon Line 6 Firehawk. Line 6 Firehawk la, e se li menm ki ban m gou, ki ban m feeling, ki se ladan m aprann, m aprann an pati pedal sa. Paske se li menm ki te ban m yon lòt feeling, yon lòt bagay ki vin fè jodi a, e m vin renmen sa. Nòmalman se sa k vin fè tou m wè, ou pa ka jwe worship san w vrèman ou pa gen yon kantite son ki apwopriye. Menm si ou pa gen egzakteman son orijinal yo, paske gen de son nèg y ap jwe ki trè orijinal, ki trè pwo. Ou gen dwa pa ka rive nan nivo yo, men omwen w ap santi w pi pre. Laptop la se jis pou ekstansyon. Avèk, si toutfwa, m ta gen yon ti modifikasyon rapid ke m vle fè, paske w konnen li pral bezwen pou m fouye l anpil si m bezwen modifye yon bagay. Pou gig, si m ap gig, m ka toujou itilize yon pati ladan ki rele Snapshot, tankou pou m rann travay yo mwens. Men si m ap jwe nan lokalite pa m, m gen aksè pou m ka enstale tout sa m genyen, m ka toujou itilize yon laptop pou m plis alèz. Jan w wè m di w la, m te chwazi l paske an rezon de sa m gen bezwen. Paske nòmalman worship, M renmen worship anpil. Gen anpil teknoloji ladan. Pou jwe la amelyore, ou oblije gen efè fò w ka itilize. Gen de son ki trè, trè, trè elektwonik, fò w ka jwenn yo. E si pou gen yon pedal analòg, li pral koute w twòp pou gen son sa, paske gen de son se nan rack yo ye apa pou gen yo. E fò gen, li vrèman chè. Men sa li menm, li ba w avantaj ke w ka gen, menm si se pa menm orijinal son yo, men ke ou ka gen, ou ka fè tèt ou plezi avèk son ou jwenn yo tou. Paske li gen anpil son pro ladan tou. Se sa k fè se chwa l ke m fè. E lè m t ap chwazi l tou, m te gen chwa, m te chwazi Boss. Alepòk, m kwè se Fireworks mwen premye fwa. Paske nòmalman pa gen nèg nan peyi a k ap itilize l. M al sou YouTube, m gade ki materyèl, ki tip de materyèl k ap ban m yon rapwòch ki pi sere pa rapò a tèl stil m bezwen jwe. Nòmalman, tout materyèl yo ka ba ou l, wi. Men, m al gade, an fonksyon de ti mwayen ke m genyen an, kiyès m ka rive, avèk kiyès m ka, kisa m ka jwenn yon acha ki ban m, ki acha m ka fè ki plis efikas alepòk. Ou konn sa m di w la? Men, Fireworks la, li t ap vann menm pri avèk Boss, li t ap vann menm pri avèk yon pakèt pedal nèg ap itilize nan peyi a. Legliz la te vin gen youn, m te fè legliz la achte youn pou m te jwe. Epi pandan legliz la fin achte, m achte youn. Sa vle di se legliz Randevou Kris m te premye fè achte yon pedal konsa. Ou konprann? Tout sa m, pou m konnen sa m gen bezwen yo, se pa rapò a ti sa m te gen pase, m te pase deja yo, avèk sa m ap tande yo. Paske nòmalman, gen de, ou ka toujou renmen son kèk pedal. Men gen de stil w ap jwe, gen de son w p ap janm jwenn nan yo. Ok? Gen de son w p ap janm jwenn nan yo. W ap toujou jwenn son ki sanble avèk son yo, son pwofesyonèl yo mande. Son ki pro yo, yo mande yo ti kalkil, yo mande fò w konnen kòman pou itilize yo, kòman pou fè chwa yo. E materyèl yo. Pou fè chwa materyèl yo, pou m fè chwa, m te pase anpil tan, m pase dè semèn gade, ap analize, èske vrèman materyèl sa la ap reponn a bezwen m. Men apre m fin itilize Firewalk, m wè Helix Floor a, m gade jan m wè nèg ap jwe avè l, m just chwazi pil son m ap itilize, pa egzanp, chim son sa yo, m te gen yo sou li. Ok. E, wi, jan m di w la, e se an fonksyon de sa m bezwen. Li pa toujou bon pou chwazi materyèl paske w wè se li menm tout nèg ap itilize. Paske w wè se ladan tout nèg ap evolye. Paske m wè entèl ap jwe avè l, entèl ap sesi, entèl ap sela, m chwazi l. Non. Fò w ale nan, non sèlman, si w pa renmen materyèl, ou ka fin chwazi yon materyèl ou pa renmen l, l ap ba w gou pou w konnen l. Li p ap ba w gou pou w konnen l. Men si w renmen l, li pral fasilite w pou konnen plis bagay de li menm paske w pral renmen travay li. Non sèlman li pral fè w renmen sa w ap fè a paske chak jou w ap travay li, paske w bezwen rezilta. E sa ede w travay plis, sa ede w pase tan nan enstriman lè w gen materyèl ki nèf, ki bon, ki ka fè w jwe, anvi jwe l chak jou. Wè sa a son koris met nan son. Sa koris la fè? Koris la ouvè l. Li ouvè son an. Konprann? Wè koris la fè son an pi laj, pi gwo. Konprann? Se tankou l double son an pou ou. Ok. An gwo, m fè chwa Helix Flow a An rezon de sa m gen bezwen. M bezwen son ki trè elektwonik yo, paske worship jwe avèk anpil efè. Li pa mande de twa grenn. Gen de mizik w ap jwe, son son ki ba l yon gou. Son ti son sèlman ki ba l yon gou. Si w pa ka jwenn son sa, ou ka toujou jwe l, men sa fè pa w fè. Stil la menm li mande sa, li mande lè w ap jwe l fò w trè ajou. Si w pa ajou, ou pral wè l pral difisil pou ou. Sa vin pèmèt se pou m itilize l, pou m fè l. E si yon nèg ou bezwen tou, gen de son si w bezwen. Si w bezwen m fè son nenpòt ki pedal ke w genyen an. E ou ka toujou tcheke m. Epi m ap di w konbyen sa ap koute w, epi m travay pou ou. Paske m toujou ap gade. M toujou ap gade. Sa vin pèmèt tou nenpòt ki son, nenpòt ki son, oswa nenpòt ki materyèl ki parèt devan m, oswa nenpòt ki son nèg fè l fasil pou m ka, jan w wè m di w la, menm si m pa tipik, men omwen m ap pre moun nan k fè son anpil. E, yeah. Jan w wè m di w la, grenn konsèy m ap ban nou, li toujou bon pou nou chwazi enstriman yo, pou nou chwazi enstriman ke w vle jwe an fonksyon de ou menm. Se pa fonksyon paske yon moun ap jwe l. Le jou menm pa m nan vini, yon nwit, m gentan set up li, m fè tout bagay, m mete nouvo son, m fè son, m fè tout bagay. W ap wè m gon preset la ki rele J First Preset. Sa se premye preset ke m te fè, m renmen l anpil. E pou kont mwen, premye jou l vini, men paske m te toujou ap swiv. Ok. Yeah. E stil w ap jwe a, e son, e chwa materyèl yo vrèman, li vrèman bon pou konnen egzakteman ki materyèl ke w bezwen pou itilize avè l. Konprann? Paske gen materyèl ou pral itilize, ou ka toujou limite. Pito w pa rive nan sèten nivo, men ou pa limite. Lè w limite, se lè la l plis pwoblèm pou ou. Depi w limite, otomatikman ou kòmanse santi w kontrarye, paske ou limite nan bagay ke w bezwen fè. Men tandiske ou ta sipoze ou wè ou ta dwe jwenn plis posiblite. Men sa li menm li vin ban m yon posiblite enfini, paske gen de son, gen de bagay m p ap janm fin itilize yo ladan jiskaske m ta chanje. Yeah, yeah. Elix Flow. Bon bagay. Bon bagay tout moun. Se te Jerry, se te yon plezi m t avè nou. E youn nan bagay m ap mande nou, pa bliye subscribe channel la pou ka toujou jwenn videyo avan. E fè kòmant, epi poze kesyon si w pa konn yon bagay. Si w ta bezwen m pote yon bagay pou ou, yon bagay ke w ta renmen m di, ou ka toujou poze yon kesyon, ou ka toujou poze kesyon sou sa w vle a. Epi si m pa ka reponn ou tou, m ap fouye, epi nou ka toujou vin fè l ansanm. Ok, mesye. Paske nòmalman, si m fè sa pa vle di m konn tout bagay. M ka konnen kèk ti bagay. Men bagay yo tèlman anpil, nou pa ka konn tout. E pa bliye pataje, like epi subscribe channel la pou ka toujou videyo avan. Ok, m konnen w renmen sa k ap fèt la. Ti mesye legliz mwen yo, men bon nouvèl la. Mwen renmen legliz anpil mesye. Degaje nou fè legliz nou bèl. Ok.